Bonjou, bonswa mes amours, kòman nou ye? Se zanmi nou Etia Fens. Jodi a mwen tounen back avèk yon lòt videyo pou nou. Videyo jodi a mwen pral fè yon ti pale ansanm avèk nou sou lavi aletranje. Èske l fasil? Èske lavi aletranje konplike? Ki diferans ki genyen antre viv aletranje e Ayiti? Ok mes amours, avan mwen kòmanse videyo a, mwen pran yon ti tan pou m kapab remèsye tout ansyen ak nouvo abòne mwen yo. Mwen gen yon lanmou ki trè fò pou nou. M ap envite ou menm ki pase sou kanal la pou premyè fwa, ki pako abòne, pou kapab fè sa kounya, ou p ap regrèt. Sou kanal Etia Fens, gen anpil enfòmasyon ki trè enpòtan e k ap ede nou anpil anpil. Mwen gen yon bèl sijè m ap trete sou chanèl lan ki trè enpòtan pou menm ki Ayiti, ki Brezil, ki ta renmen aprann koud, ki ta renmen aprann travay nan kouti. E li trè enpòtan pou kapab swiv mwen sou chanèl lan. E pa sèlman sa m ap pote pou nou, mwen gen anpil lòt bèl videyo tankou prank, challenge, vlog ak anpil lòt videyo ki trè enteresan n ap renmen anpil. Ok mes amours, nou kapab rete pou intro a, m ap retounen aprè yon ti moman. Marco tèmine lekòl klasik li, li ale lekòl e li ale travay. Ok mes amours, li trè diferan antre Ayiti e aletranje. Ayiti moun nan chita li p ap travay, li sèlman chita lakay la senpleman. Li fin lekòl li chita. M pa bezwen di w pou si l ta gen 18 an. Li gen 25 an li chita li p ap travay. M pa bezwen pou 18 an. Li tou timoun kay paran li pa konn anyen. E yon jèn ki Ayiti poko janm konprann lavi ditou. M ap di w kote w pral konprann lavi, se lè w kite Ayiti w rive aletranje. Yes, se lè sa a ou pral konbat, ou pral konn sa k rele lavi an. Lè sa a ou pral travay di. Pa egzanp, si manman w Ayiti, papa w Ayiti, ou gen sè w Ayiti, frè w Ayiti, yo chwazi pran w yo voye w aletranje. Lè w rive aletranje, manman w lè w te Ayiti ou te sou kont manman w, men lejou w antre aletranje se manman w ki sou kont ou. Tande sa m ap di nou an byen, paske ou pa Ayiti, ou nan yon peyi aletranje. Kounye a, ou gen aksè pou pran swen manman w. Si manman w se yon ti chabon l t ap vann oubyen yon ti te l t ap vann, yon ti pwa nan lari a l te chita a yon ti panye nan men l li t ap vann pou l pran swen w, pou l jis travay epi l voye w aletranje. Ebyen aprè 2 ou 3 zan 4 an, ou menm ou pral pran responsabilite w antanke pitit, kounye a se ou menm ki pase pou pi gran la. Sè w yo ki Ayiti, yo sou kont ou pou ede, e manman w papa w Ayiti, yo sou kont ou pou ede, pou reponn a bezwen yo. Menm ke ou pa ka fè sa chak mwa, men ou oblije konnen ou gen responsabilite a sou kont ou pou kapab pran swen yo e ede yo. E sa k fè depi w rive aletranje, pa gen travay ou p ap fè. Paske w konnen yo sou kont ou. W ap pran swen yo. Epi si w aletranje, manman w Ayiti, l ap mal viv. Ou menm ou aletranje, w ap woule mak machin ou, w ap fè wè sou rezo a, e yo men kòman w ap viv, men kòman w ap viv aletranje. E manman w, fanmi w ap mal pase Ayiti, e sa ap fè w wont. Menm ke ou ka pa wè sa, men sa ap fè sosyete a wont. Paske ou gen responsabilite w antanke pitit, menm ke w te dènye pitit. Depi wè yo te pran w, yo te chwazi voye w aletranje, se paske yo gen yon espwa sou ou. Se sa k fè mwen konseye yon jèn fi, yon jèn gason, oubyen yon mesye marye, yon madan marye ki gen responsabilite yo, yo pran nou, yo mete nou aletranje, kèlkeswa travay ki genyen an, nou sipoze fè l. Se pou nou djanm, rete fokis nan travay n ap fè a. Nou te Ayiti, nou pa t konn travay, men lè w rive aletranje, w ap oblije travay, kèlkeswa travay ki genyen an, pa gen konplekse. Kèlkeswa travay ki genyen an, w ap fè l pou w kapab reponn avèk bezwen fanmi sa yo. Ok mes amours, sa k fè li trè enpòtan, yon jèn ki pako tèmine lekòl klasik li Ayiti, lè l rive Brezil, li fasil pou l al lekòl. Wi, depi w gen pyès nevyèm ou, li fasil pou w al tèmine etid klasik ou Brezil, kèlkeswa lòt peyi, w ap tèmine l. Men, w ap travay. W ap travay lannwit e w pral lekòl. Selon lè ou pran lekòl lan, selon lè w ap travay lan, ou pral lekòl epi w ap travay. Sa pa anpeche w aprann pandan w ap travay. Ayiti, timoun nan pa gen posibilite pou yo ale lekòl ni travay. Men aletranje, ou pral lekòl, ou pral travay. E sa k fè ou pa gen tan. Sa vle di ke ti tan w genyen an, se pou w etidye, e paske ou gen yon rèv devan w, paske si w ap travay nan yon ti travay ki ba, avèk lekòl sa ou ye a, fòk ou bat pou travay pou reyisi, e pou pi devan ou kapab travay nan yon gwo travay. Men, w ap toujou nan ti travay ou ye a, ann atandan, pandan ou lekòl lan, w ap aprann, e w ap aprann jiskaske w kapab reponn avèk bezwen pa w nan peyi an. Fò w peye kay, e fò w manje, fò w bwè, epi pou w ede fanmi w Ayiti. Ok, mes amours, se Wettia Fens YouTube. Mwen gen anpil enfòmasyon mwen kapab pote pou nou. Li trè enpòtan, kèlkeswa travay ou rive aletranje, pa konplekse, mes amours. Se pou nou fè l. Se pou nou fè nenpòt kèlkeswa travay li ye. Li pa yon obligasyon lè w ap pale Ayiti pou esplike moun yo ki travay w ap fè. Men, li enpòtan pou w travay. Kèlkeswa travay la, depi w wè yo ap peye w, w ap jwenn yon ti kòb pou w kapab reponn ak bezwen w. Ou p ap mande moun, ou p ap viv sou kont moun, e w ap travay pou w kapab reponn avèk bezwen pa w, ou mèt fè travay la san gade dèyè. Pou w pa fè travay, pou w rive aletranje, pou w jwenn yon travay pou w pa fè l. Epi pou w jwenn moun ki ap viv nan peyi an, mèt peyi an, nasyon peyi an ap fè travay la, ou menm ou di ou p ap fè l, lè w te Ayiti, ou te avoka, ou te avokat, ou te doktè, e ou te tout bagay. Epi w rive ou p ap fè travay sa. Di m byen pou w wè. Lavi w ap mal pase. Paske, ou p ap travay, ou kay yon moun. Ou poko ka pran responsablite pa w pou peye yon chanm kay pou w rete, paske ou p ap travay, ou gen 1 an, 2 zan ou jwenn travay lan, kèlkeswa travay li te ye a, e sitou ranmase fatra, okipe granmoun, e restoran, lave veso, ou pa vle fè l, epi ou chita la, chak kou paran w rele w Ayiti, ou p ap travay, ou p ap travay, epi ou jwenn ti travay sa ou pa vle fè l. Ou chita sou kont moun sèlman. M konnen aletranje, menm ke moun nan te zanmi w, li te manman w, li te tout bagay pou ou, li mèt yon lè y ap rebite w. Kòman l ap fè rebite w? W ap wè l kòmanse di w konsa, lè w ale nan banyo, pa gaspiye anpil dlo. Depi l kouche, fò w etenn limyè a. Depi w wè l kòmanse di w ti bagay sa yo, ou mèt gentan kòmanse aranje w, li mèt yon lè l ap mete w deyò kanmenm. Paske si l ofri w ti travay sa ou pa vle fè l. Se nan kwen kay la ou oblije rete, ou p ap fè travay sa paske w te pwofesè Ayiti, paske w te doktè Ayiti, paske w te yon, ou te aprann jesyon dèzafè Ayiti, ke lè w rive Brezil ou panse se sa w pral fè. San w poko konn pale pòtigè, pa fè sa mes amours. Se videyo sa mwen te pote pou nou jodi a, nou kapab rete konekte ansanm avèk mwen. Mwen pote anpil bèl enfòmasyon ki trè enpòtan pou nou. Mwen ta fè renmen nou anpil. Ciao, à la prochaine!